Anpil moun toujou konsidere fanm tankou flè, tankou bèl flè woz ki nan jaden lakay ou. Jodi a mwen pote 10 pi bèl flè pou ou ki nan etchen may nan. Hello la team kijan nou ye mwen kontan antre lakay ou avèk yon lòt video tout avan m kòmanse map di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki toujou like pataje kòmante k voye moun abòne yon gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou genyen nap pwofite di yo byenveni sou chanèl Dede Franzita jan mwen di nou an mwen pote 10 pi bèl fanm ke mwen wè nan je pam ki nan etchemay la. Fame Studio. It's magic baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Pati avèk nimewo 10 la, se la belle Queen Bee. Queen Bee vrèman bèl, se yon bèl chantez ke mwen wè ki pa fè hit jan pou l ta fè hit paske vwa l merite sa. Queen Bee se yon trè trè bèl chantez ki ta sipoze pami meyè vwa feminin e Ayiti. Domaj nou pako konnen, petèt etwal pa l la pako eklate jan pou l eklate. Ou gen dwa pa tèlman raple w de figi an. E se li menm ki te fè mizik featuring avèk BIC, mizik ki di Lè m wè w lan. E lè m wè w boy, mwen tankou dan da ta ta ta. Lè m wè w boy, mwen tankou jèn fanm ki kase lwezo. Vwala sa se Queen Bee. Vwala. E nan je pa w gen dwa wè yo pa bèl, sa se chwa pa m. Nou asepte chwa pa m nan. N ap pase avèk nevyèm moun nan ki pa lòt ke Darline Desca. Nou konnen k ap fè hit pou moman an. Li gen yon hit li soti avèk Roody Roodboy. M pa kyè, an ranje pou m pi mal. Men pi devan gen yon lòt moun ke ki bezwen mwen. M pa konn tout mizik lan. Donk nan je pa m se yon trè bèl chantez. Li vrèman bèl. Mwen toujou plis wè li, menm si nou wè l gen ti ekstansyon nan cheve l, men mwen toujou wè li avèk cheve natirèl, se sa k atire m lakay li. E li souriyan, li gen karism, vwala, elle est jolie à mes yeux. E fòk nou pa, lè mwen di 10 pi bèl fanm nan, sa se daprè mwen menm nan je pa m. Nou konnen nou chak gen yon gou diferan, petèt nou pral gen moun ki pral di, a ti dam sa m pa renmen jan l klase bagay yo, non, se nan je pa m. Mwen klase yo selon gou pa m ok. So wap kite nan kòmantè a pou di m èske moun yo bèl vre. Nou pral pase kounye la pou nou pran uityèm moun nan ki pa lòt ke Queen rap lan ki se Princess Eud. Princess Eud se yon ikon nan rap ayisyen, nan rap kreyòl. E nou pa bezwen tann moun yo mouri pou nou valorize valè yo, pou nou pale de yo. Men Princess Eud, ou pa ka pa renmen li jan lap rap, menm si w pa renmen rap, fò w gade chita pou tande Princess Eud, fò w pran leson. Se yon ikon k ap rete enkane nan rap la, nan fanm ayisyèn. Gen anpil lòt rapez ki vini, men mwen menm, mwen toujou kite li la kòm nimewo 1. M rele li Queen rap la. M rele Queen rap la, li trè trè joli. Nou pral pase pou setyèm moun nan ki pa lòt ke, ooh, la belle Anie Alerte. Ou se tararata jounen mwen, tararata, ou se lapli nan sechrès mwen, ou se sèl nan manje m, enkanasyon Bondye nan chè m, batman kè mwen. Li te fè yon lòt hit ankò avèk Trouble Boy. Yon kòd ki kase. Donk se yon trè trè bèl chantez nou konnen nan moman la ki nan moman difisil, men nou konnen Bondye ap ba l fòs pou l simonte, ki gen yon talan ekstraòdinè, ki gen yon vwa ekstraòdinè, ki ta merite prezante nou atravè lemonn. E men pou lenstan pòt la bloke pou li, e nou te wè tout bagay, jan bagay yo ap pase, men nou konnen li gen pou l souri yon lè, e li gen pou li pote viktwa, li gen pou li rejwi de talan l lan, ki yon ti jan prive pou le moman, men nou konnen avèk le tan, sa k pou ap toujou ret pou ou, atis la ap toujou briye, e atis la ap toujou ret nan kè anpil fanatik li, e pou mwen se yon trè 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 bèl atis, li se yon trè bèl flè, donk j'adore. Nou pral pase pou sizyèm moun nan ki se notre diva Rutshelle. Je suis, on dit bien, on dit mal. L'essentiel c'est qu'on parle. Les gens disent des racontars, on verra ça plus tard. Nou gen yon diva, se la diva, li trè bèl. E mwen j'adore Rutshelle, je l'adore. E mwen adore vwa Rutshelle. Anpil nan nou la pral kontan la. Yes, yes, yes. Diva m nan nan lis la, yes, mwen mete li. Paske se yon fanm ayisyèn ki vrèman bèl. E se yon fanm ayisyèn ki fè non li nan mizik lan e ki plante non li Rutshelle Guillaume. E menm si l pa ta la ankò, e pitit pitit ou ap ka rakonte l, men atis ki ta fè hit nan tan pa w la, e ou pa pa mete Rutshelle Guillaume li trè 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 joli. E pa bliye kite nan kòmantè a pou di m èske moun yo joli. Fò di m wi, fò di m Dede yo joli vre, yo joli vre ok. E de menm tou si ou gen dwa wè klasman yo lòt fason, ou gen dwa wè lòt moun sa pi bèl, m pa gen pwoblèm, paske nou chak gen yon gou diferan, nou chak gon fason nou wè bagay yo ok. Sa pap deranje m si w di m daprè w lòt sa pi bèl. Nou pral pase pou senkyèm moun nan ki se yon aktris, e nou konnen li se Jenny Queen, non li se Esther Alexa men Jenny Queen, mwen twouve, mwen mete l nan lis la, li pa yon chantèz non, li se yon aktris men mwen twouve li vrèman bèl. Li trè trè cute, li toujou byen abiye. Li jwe nan Une tante diabolique, li jwe Move Sè, li jwe Ma chambre est mon ennemi, li jwe nan, kòman rele kote yo t ap maltrete l la, yon pil feyton ki tèlman bèl. Mwen twouve se yon bèl jèn fi, mwen twouve l, donk mwen mete l paske li bèl. M ap pran lis bèl fanm, m ka di l fè tchema la paske se aktris li ye. Li bèl menm si l pa chante, men l se yon aktris ki popilè, ki rekoni. Donk mwen mete li nan lis bèl fanm yo. Nou gen anpil wi, men sa se sa daprè gou pa m, ok, mwen di nou sa. Sa se daprè gou pa Dede, li pa fòseman nou tout. Vwala, nou pase pou katriyèm diva m nan. Ayayay! Jojo gon jan gade m li gon jan touche m men Jojo konn kontwole li pa janm lage m. Sa se la belle Misty Jean et cette femme et a une voix mélodieuse et vwa l gen yon douceur ladan l wi Misty Jean tou sipoze youn nan icône E la e fanm ayisyèn ki gen pi bèl vwa li ta sipoze ladan paske vwa Misty Jean ayayay sa fè sa fè baw anvi dòmi hein si ou ta vle genyen mwen fòk ou konn pale fò pa gwo soulye Lè se yon fanm mwen vrèman renmen e se yon fanm ki gen anpil talan se yon fanm lèl sou sèn konprann ee oh e gon bann kap pale gade Misty Jean gon fason konprann li fè bagay yo avèk senti lèl sou sèn se yon fanm ki gade li briye lèl sou sèn an ou non sèlman wap tande vwal epi ou paka paka danse avèk li paske li jere sèn li gen espas senik li jere e li move byen li danse byen oh j'adore cette femme elle est belle epi li gen anpil talan e se pou sa li pou mwen li ta merite youn nan ikon chanteuse nou yo. Et là, on est là avec Florence L. Louthier. Florence L. Louthier nou konnen pa two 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 lontan te antre tou feu tou flam nan etchemay lan. So, li fè yon mizik ki te fè yon bèl hit e se te Mwen pap pale twòp. Apre sa li gen poul soti lòt mizik ankò ke nap tann e ke nou ap tann anpil. Florence trè trè bèl, son trè bèl fanm, son trè trè bèl fanm. Li gen stil, li konn abiye. Waw li vrèman bèl, li vrèman bèl. Donk Florence se yon flè tou, pami tout flè, pami tout bèl fanm ayisyèn nou genyen an. Men nou konnen ke m pa ka pran tout. Donk nan je pa m, sa mwen wè ki bay nan je m wi, konprann? Mwen klase yo selon mwen menm. Sa pa vle di ke jeneralman se yo pi bèl. Sa pa vle di ke sa nou tande. Mwen pa jeneralize ka. Mwen fè l sèlman a ma manière, nan fason mwen wè l, nan fason mwen pran yo, e si moun sa yo mwen pa jeneralize, ok? Donk, gen anpil lòt bèl fanm ankò ke mwen gen dwa nan je pa m, moun sa yo pi bèl pase yo nan je pa m. N ap pase pou nimewo 2, nou konnen se Queen Blondedy Ferdinand, yon aktris, yon chantez, anfen se yon dam ki tèlman bèl, li bèl menm si li avèk mekòp, menm si li san mekòp, se wololoy. Queen Melody Ferdinand fè yon hit tou avèk yon mizik ki rele Ou sou may. W ap di m ke ou renmen m poutan gen vi w deja. So se yon trè trè bèl mizik. Li te fè fanm de pye pantalon. Em li chante avèk J-Beat. Papi mwen se fanm pa w la. Fanm tota kapital wa. Rararatantan. Donk se yon trè trè bèl fi. Donk se sa k fè li an dezyèm pozisyon. E nou pral pase pou moun ki 1 an se Fatima Altieri ki trè trè bèl e ki gen yon trè bèl vwa. Nou konnen Fatima, youn nan mizik li mwen pi renmen se sa l te fè avèk Izolan pou fèt Nwèl la. Lanmou, lajwa, fò n pa bliye, tantan nan kè nou ma. So se la m ap kite nou avèk videyo sa, pa bliye abòne, n ap wè pou yon lòt videyo, babay.